Bonjou, bonswa, kòm souvan. E jodi an nou pote yon ti video pou nou. Kòman w ap kapab e mete anprent dijital ou. Ok, sou telefòn ou, paske nou gen yon pakèt bèl telefòn n ap itilize, nou ta renmen met anprent dijital nou sou li. Nou pral montre w jodi an kòman w kap mete yon kle ansanm avèk anprent dijital ou sou telefòn ou. E pa bliye n ap pwofite di w, ou menm ki gentan abòne ansanm avèk nou, nou di w mèsi. E ou poko fè l tou, nou espere w ap fè l paske se sipòte pou nou sipòte m. Kòman pou nou sipòte m? Se pataje videyo, like, kòmante epi abòne. Nou prale byen rapid pou n al montre w kòman w ap kapab fè sa sou telefòn ou. Ok? Nou prale sou Play Store, nou pral telechaje yon aplikasyon k ap pèmèt nou fè sa. Ok, nou klike sou Play Store. Men aplikasyon an. Ok, écran de verrouillage d'empreinte digitale. Ok, nou pral enstale l. L ap enstale pou kont li, n ap espere. Ok. N ap tann. Men non aplikasyon an deja. Lè nou pral telechaje l, pou nou telechaje, pou nou ekri l konsa epi pou nou met chouke, se konsa pou l parèt. N ap antre sou li la. Ok, swiv. N ap aktive sa. N ap aktive sa yon dezyèm fwa ankò. N ap fè back. Ok, n ap fè back. Otomatikman w fè back, li di pou otorize l. Ou otorize l la. W al aktive l la ankò. Menm kote a. Ou klike sou li. Yo di pou enable li. Ou al klike la. Otomatikman ou fin klike ankò. Yo di pou anrejistre sa ankò. Nou klike sou li. Ok, swiv byen. Epi nou fè back ankò. N ale anlè a la, n al aktive sa ankò. Nou aktive l. Nou retounen fè back. Sa yon anons, m fèmen l la. Yo di pou nou mete yon kle. Nou menm n ap chwazi kle nou vle. Dekwa lè nou vini pou nou kapab met anprent dijital nou, pou nou kapab e kontinye ansanm avèk li. M ap mete dan le ka 1, 2, 3, 4. Yon egzanp, nou menm n ap pran pa nou. M remete l ankò. 1, 2, 3, 4. Ok. M panse jan w wè nou wè l tout nèt deja e seleksyone. Si toutfwa ke nou wè yonn pa ta seleksyone nan 3 sa yo, n ap seleksyone yo. Pou nou kapab e fè sa nou gen pou nou fè a. Si toutfwa ke nou ta wè yonn ladan yo pa seleksyone, e m gen enpresyon y ap seleksyone otomatikman. Epi nou pral fè yon ti fèmen telefòn nan pou nou kapab montre w kòman lè n ap antre, e lè n ap ouvri telefòn nan, kòman se avèk anprent dijital nou nou pral fè sa. Ok. Dan le ka m fè yon ti fèmen telefòn nan konsa. M ouvri l. Ok. La yo mande pou m met anprent mwen. Si toutfwa ke w met anprent ou konsa, li pap ba w pase. Fòk ou kite anprent, fòk ou kite dwèt ou sou li pou yon 2, 3 minit. Ok, wè la, li deja bagay, m ap mete kle a ke m te mete depi lè m te kòmanse a pou yo te kapab aktive anprent la pou mwen an. Epi m tou antre sou telefòn mwen otomatikman. Ebyen, se sa nou te pote pou nou kòm nouvo videyo jodi a. N ap di nou pa neglije abòne, pataje videyo pou nou. Se yon fason dekwa pou nou kapab ankouraje m avèk travay la. Tchaw tchaw, a la pwochèn.